Nou di bonjou a tout fanatik NP Nana Production. E ti videyo nou pote pou nou jodi an fanatik yo, se pa gran zafè. Se yon senp remèsiman. E avan tou, m konnen nou tout konn non an deja. Men, si ta gen yon nouvo fanatik ki poko konn non an, m ap bay non an pou nouvo fanatik la. Non an se Diego Twazèl. Diego Twazèl. Ebyen, maten an la, mwen santi m tèlman kontan e se avèk anpil amou, anpil respè, anpil kontantman, anpil lajwa pou m di nou mèsi, mèsi e yon gwo kout chapo ba pou nou fanatik yo. Paske pou sipò nou, nou te ba nou sou NP. Alò, fò m di nou sa, gen yon ti dezòd k ap fèt wi fanatik yo. Ki ti dezòd li ye? E pa grav, pa grav. NP pa NP ankò, li se TP. Nou chanje non an. Nou konnen ti difikilte nou, bon, nou chanje non an. Li se TP ki siyifi Twazèl Pwodiksyon. Sa vle di non an sòti nan prezidan chanèl la ki se Diego Twazèl. Ebyen fanatik yo, nou mwen vini remèsye nou e pou sipò nou ke nou te ba nou sou chanèl la ki te pèmèt ke nou rive kote nou rive la. Se a anpil kontantman pou m remèsye nou e nou tout staff la. Nou la, chak moun pral prezante yo, chak atis NP, alò nou pa di NP kounye a, nou di TP, pral prezante nou pa inite pou yo demontre nou kòman yo an gete, yo gen lajwa nan kè yo jodi an, yo kontan, y ap fete, y ap rejwi. Ebyen, m swete ke pou Bondye beni nou e pou nou toujou kontinye sipòte chanèl sa, toujou pataje videyo yo, toujou enterese yon zanmi nou, yon konpatriyòt nou, yon kòlèg nou, abòne avèk chanèl la. Konsa nou kapab ede Diego Twazèl avanse. Kòm nou kòmanse fè sa, e m konnen nou p ap neglije fè sa, n ap toujou kontinye fè sa. Paske san nou fanatik yo, mwen pa ka anyen. Mwen pa ka atenn oken objektif, m pa ka rive pli lwen. Men avèk sipò nou, avèk apui nou, nou ka rann ke demen si Dye ve, e m rive pli lwen. Ebyen fanatik yo, mwen kontan anpil, mwen santi m ap rejwi, mwen santi mwen kontan e avèk anpil lanmou mwen redi nou sa ankò, pou m remèsye nou dabò. Pou m remèsye nou. Sa k fè m di n ap prezante tout staff la, e pa inite, paske nou an gran nonb, paske chak fanatik genyen yon grenn atis. Se pa mwen sèl ki gen tout fanatik yo. Se pa mwen sèl, paske gen yon moun, yon fanatik ki abòne avèk chanèl la, se pou tèl atis li renmen, li abòne, li pataje e like. Gen yon lòt fanatik, se pou tèl atis li abòne avèk chanèl la. Gen yon lòt fanatik tou, se pou Diego Twazèl li renmen. Li renmen jan l kanpe, li renmen prezantasyon l, li renmen ti jès li. Donk, li abòne. Sa vle di, se sa k fè nou pral prezante nou pa inite chak grenn atis. Alò, fanatik yo, nou di nou ankò mèsi, mèsi. Mwen pral kite nou la. Mwen pral kite nou la. E a anpil regrètman, m pral sòti, m pral kite nou. Men nou genyen premyeman, Barnabas Siray ki pral prezante l, pral pase devan kamera a la, ki pral prezante fanatik li yo, kòman li kontan, kòman l santi l ap rejwi, kòman l santi li alèz parapò sipò nou, paske se nou ki pèmèt ke NP, alò n pa di NP ankò, nou di TP, Twazèl Pwodiksyon an gran jan, an grand lèt, an gran nonb. Se nou k pèmèt TP rive kote l rive la. Kote nou ye la, se nou fanatik yo k pèmèt nou rive la. Alò yon dezyèm fwa mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi ankò, chapo ba, chapo ba e toujou kontinye ba nou sipò nou, nou menm travay nou pou devwa nou, n ap fè tout efò nou pou nou vini avèk de bèl videyo ki pou enterese nou, ki pou enterese nou e pou nou enterese yon lòt kòlèg nou, abòne avèk chanèl la pou nou kapab jwenn tout pwochen videyo k ap vini yo. Ok fanatik yo, mwen di nou mèsi, mèsi. Mwen kite nou la, bizou, babay. Barnabas pral prezante l pou l di nou kiyès li ye, kòman l kontan e kòman li satisfè. Ok! Bizou, babay, pa bliye, yon twazyèm fwa map di nou sa ankò, abòne, pataje epi like, pa gen pwoblèm, dakò. Bonswa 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 tout fanatik mwen yo kòman nou ye nou anfòm non pam se Siray Barnabas se non atis lan e nap mande avèk chak manb ki fè pati twazèl pwodiksyon li te NP li pa NP kounya se twazèl pwodiksyon nap mande w pou kapab toujou sipòte nou E sipòte nan kòman? Nou pa mande w lajan silteplè. Nou mande w pou kapab abòne, pataje, epi bay pous lan, kòmante. Se sa ke nou mande w. Tanpri fè sa pou nou. Ou pap pèdi sa. Alò, nou kontan anpil paske w toujou sipòte nou. Nou swete ke Bondye kapab beni w e fanmi w. Tchaw tchaw. Bonjour bonswa non pam se Fania atis twazèl production mèsi. Mezanmi fanatik mwen yo, bonjou, bonswa. Jodi a se yon remesisman pou mwen paske mwen renmen nou anpil. Paske se gras a nou menm ki fè m rive la. Apre de sa tou, mwen fè nou konnen tou nan chanèl la pa rele Nadia Production ankò. Kounye a li rele Twazèl Production. Apre de sa map di nou one love mwen renmen nou anpil. Kontinye abòne, kite kòmantè pou nou. One love mwen renmen nou anpil. Bizou. Bye bye. Bonjour, bonswa, nap di bonjour, bonswa, sa depan de lè fan nou yo pral, fan mwen yo pral gade video a. Nou di nou yon gwo bonjou, yon gwo bonswa. Nou kòm nou de, nou konnen deja non an ki se Ismack. Jodi a, kisa nou vini pou nou di nou yon gran, gran, gran remèsiman, kote ke nou pote yon gran remèsiman avèk nou, kote ke nou fè yon gran pa avèk chanèl la. Nap di nou, chanèl la li pa MP Production ankò, li se Twazèl Production. Pou sèt rezon, fòk nou di pou yon rezon oubyen pou yon lòt, nou chanje l. Ki, pou ki rezon? M kapab di nou se paske nou ka, lè nap gade l, nap wè genyen 2 genyen 2 chanèl YouTube ki se MP Production. Rezon sa a, nou menm nou chwazi retire non an ki se MP Production an, nou chanje l an Twazèl Production. N ap mande nou tout fanatik nou yo, ale sipòte nou sou Twazèl Production, paske non an li vire, li pa MP Production ankò, li se Twazèl Production. N ap di yon gran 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 remèsiman avèk tout fanatik nou yo ki deja pral sipòte nou sou non Twazèl Production an. M swete nou, sa pral depan, si nou, si se nan maten, m ap swete nou yon bòn jounen, si se nan aprè midi, m ap swete nou yon bòn nwi. Dakò, mwa! Tchaw! Tchaw! Bye! Bonjou, bonswa, tout depan de lè nap gade videyo a. Nou konnen deja se Demodie ki ansanm avè nou, zanmi nou. Nou te konnen sou NP Nana Production men ki pa NP Nana Production ankò, ki se Twazèl Production. E mwen swete nou ankouraje nou, ba nou fòs, kouraj pou nou avanse pi devan. Kontinye abòne, fè zanmi nou, fanmi nou, ankouraje yo abòne ansanm avèk chanèl lan. pou nou ka fè plis efò toujou. M swete nou menm tou nou kontinye gade videyo nou yo pou nou ka fè, pou nou ka pote plis bèl travay pou nou. Konprann? Epi, pa gen ankò non. Mèsi! Bonjou mes amours, bonswa, sa depan nan moman nap gade video sa. E non pa mwen, m kwè n abitye avèk li, se Manmi Rose. Mwen kontan anpil dèske nou sipòte e chanèl Twazyèl Production an. E nap ede nou avanse nou pi devan. Avèk nou, nou santi nou byen e san nou menm, nou pa tap la jodi an. Se yon, nou vin di nou yon gran, yon gran, yon gran, yon gran, yon gran mèsi pou chanèl la. E san nou menm, nou pa anyen ditou. Mwen renmen nou e m konnen n ap ede nou avanse pi devan. E pa bliye pataje chanèl la. Epi abòne tout moun ki pa abòne, tout moun ki pa e pataje l, pa bliye pataje l avèk zanmi nou, fanmi nou, epi ba nou grenn like lan, epi nou va avanse. Mèsi, ciao!